si m gen tout moun ki la yo. Men si nou pa la, di m ke nou pa la. Ok? Paske m vle remèsye nou pou nou la jodi a, fòk se sòlda nou ye pou peyi nou. Pa gen nenpòt moun k ap chita la jodi a ki pou pale de peyi yo. Si nou la, se ke nou konnen peyi nou malad. Si nou la, se ke n ap chèche chemen. Si nou la, se paske nou vle ke sa chanje. E men menm, se yon sèl diskou ke m genyen, fòk sa chanje! N ap di l avè m. Fòk sa chanje! Fòk sa chanje! Fòk sa chanje! Mwen vle remèsye Dèlma 4 ki la a. M vle remèsye Nazon ki la a. M vle remèsye Dèlma, m pa konnen se Dèlma 30, èske se sa? Dèlma 30. M vle remèsye moun Tabò yo ki vini la a. M vle remèsye Kwadèboukè. M vle remèsye Site Solèy. Nou konnen sa k ap pase nan Site Solèy jodi a. Yo la jodi a paske yo vle, y ap chèche chemen. Yo la jodi a paske yo gen ase. Yo la jodi a paske yo di fòk sa chanje. Nou vle remèsye Vilaj Solidarite. Nou vle remèsye moun ki fè vwayaj yo soti lwen ki Senmak. Nou vle remèsye Port-de-Paix. Nou vle remèsye Fò Nasyonal, yon kote k merite reyèlman brase pou sa chanje. Nou vle remèsye Simon Pele, Dèlma 2. Èske gen moun ki la ke m pa site non yo? Kiyès yo ye? Non, talè wi, talè nou pral fè nan lòt yo nou pral fè. Ok, trè byen. Mwen menm, mwen kontan anpil chita avèk nou la jodi a. Mwen pa kapab di ke m gen solisyon, paske solisyon an, l ap soti nan nou menm, l ap vin jwenn mwen, e n ap chita ansanm, epi nou pral gade kisa n kapab fè avèk mwayen ke yo ba nou. Se sa l ye. Mwen kwè nan travay ansanm. Si w pa di m sa w genyen, m pa ka ede w. Menm si m ta gen nan men m pou m ede w. Nou konn kòman peyi nou ye, nou konn difikilte peyi nou, nou konn sa peyi nou ap travèse, fò n mete tèt nou ansanm. M pa bezwen di nou, m pa kapab bay nou manti, paske pou n konprann ke peyi a gen lajan, gen gagòt ladan l. Ok? Se pa sa. Se kankou yè, mwen fè yon refleksyon paske m pase, n ap di pou peyi nou devlope, e lè m ap pase m gen, m ap al travay, e m ap pase nan Lasalin pou m al travay, mwen gade yon bèl wout konsa, epi m wè mache a pran tout lari Lasalin nan. Kamyon ap monte sou moun yo, kamyon, moun pa ka travèse, pa gen anyen. Epi m fè tèt mwen refleksyon. Mwen di, men fòk gen dirijan pou moun Lasalin, pou machin ka monte, pou moun ka mache sou twotwa, men kisa k ap pase la a? Epi ou rann ou kont ke si mwen menm mwen te nan meri, nan otèl de vil la, nan meri Pòtoprens lan, mwen pa kapab di machann yo sot nan lari a. Si m di machin yo sot nan lari a, yo pral fè yon emet, yon manifestasyon e ki pou byen yo, epi nou pral gen opozan k pral ede yo fè l, pou yo destabilize yon peyi. Èske l nòmal? Non. Nan di l li pa nòmal. Li pa nòmal nou gen yon peyi, nou pa gen yon savann. Nou gen yon peyi tankou tout peyi, nou pa gen yon savann. Si n ap jere l konsa, n ap kraze l. E pa kraze n ap kraze l. M ap kite kowòdonatè a pawòl la, answit m ap gen anpil tan paske mwen gen anpil pou nou pataje. Mèsi. Bonjou tout moun. Bonjou. Bon, jodi a se yon plezi, byen ke pou nou, ki pa rapò avèk de travay nou menm n ap fè de vyè dat nan peyi a, nou te toujou di ke nou menm, nan tout sa nou menm n ap fè, nou p ap mande peyi a kisa l ap fè pou nou. Fò nou wè kisa nou ka ofri avèk peyi a, paske se yon sèl pèp, yon sèl peyi. Si jodi a nou menm, lè nasyon ap pale tankou nasyon, nou menm nou konpòte nou tankou yon pèp, nou pa rekonèt si se nou yon nasyon nou ye, tankou tout nasyon. Enben, e pa le byè de madam Niva Bruno, ki anfas nou la, se yon fanm de talan e se yon fanm kòmsi li menm ki dinamis, ki kwè nan kapasite ke de moun, paske nou mwen, m kwè de kamarad de militan de vyè dat ki la, m kwè ke e vizaj sa pa enkoni pou nou la. Si gen yon vizaj gade nan moun ki la, mwen se yon vizaj ki se enkoni ke pou nou la, moun ap leve dwèt li kankou. Se pa moun nou pran nan lari nou vin met la madam. Paske nou menm antanke militan de baz, antanke dirijan de baz, nou respekte jiridiksyon chak nèg. Se nan respè de jiridiksyon de chak moun ki koz ki fè ke asanble sa ki la maten an la, se pa yon asanble ki vin gade moun nan je, se pa yon asanble kòmsi gade ki tande yo pale de madam Bruno ki vini la, men se yon asanble kòmsi ki rasanble de dirijan nan tout kouch peyi a, ki pou ke nou pa gen espas la pou n te ka reprezante de tout moun sa yo. Travay nou menm, misyon pa nou, se travay, se nan relasyon moun avèk moun. Dans les 10 départements, ou gen reprezantan Plato Santral la, ou gen reprezantan Nòdwès la, ou gen reprezantan Nò la, ou gen reprezantan Atibonit la, ou gen reprezantan Sidès la, ou gen reprezantan Nip la poko rive la, pale de Kastè Jisten. E pou o nivo de Lwès, mwen menm, m te estime ke lè w di w se yon militan, yon militan jounen jodi a la, ou pa kapab ap jere pwòp bagay pèsonèl a ou menm. W ap wè isi a la, nou kapab di ke sa se etablisman, kòm si nou ta di de OJPPDSH, men m te tou di, travay ki vin fèt la, se pa travay òganizasyon OJPP. Ansanm sa m ka fè isi a la, nèg Dèlma 2 a, e sa l ka fè tou. De sa nèg Dèlma 2 a, se nèg Fwon Nasyonal se li ka fè tou. Se li nèg Pòs Machan kapab fè tou. Nèg Bèlè a, se li kapab fè tou. Mwen menm m te di ansanm, si nou gon travay de gouvèneman ke nou menm ki bezwen pou gon stabilite nan peyi a, mwen menm, ann al rankontre avèk nan moun ki bòs nan tèl domèn. E se nan optik sa ke nou menm, nou te rankontre avèk lè lidè ki anndan kominote yo. E nou menm, nou te avwe nou devwa tou, paske nou menm pou n al rankontre, antre anndan Site Solèy, pou n te antre rankontre avèk anndan Bèlè, anndan Lasalin, anndan de Matisan 1 a Matisan 25, de Fontamara 27 a Fontamara 47. E nou te pran de Bizoton 51 tou avè jiska Wane 93. Ou te pale byen de Cashman Brutus, ou te pale ansanm avèk li la ki pa ko rive la. E nou menm, lè nou te jije nesesè, nou te di, bon, nou pa ka rete pou nou fè yon travay san ke nou menm, nou pa fè moun yo rankontre avèk sila ki mandate m nan. Responsab de lyezon dasenisman pou fè gade la li menm nan tout peyi a. Men mwen menm, mwen pa chèf ke moun ki mandate m nan. Enben, jodi a, m te di ke fò nou vini avèk nan tout nan moun sa yo, e madam nan li menm, li se yon moun ki ponktyèl, jan m te di, se yon moun ki trè dinamis. E lè se lè, m te di randevou a 10 è, kounye a ki wè m te di moun yo 9 è 30, bat pou nou menm, majorite te gen dwa gentan la. Men, si w ta gade wè tankou nan asanble ki la, nou menm isi, lè n ap fè asanble, nou pa fè asanble de regwoupman, nou fè asanble de dirijan. Pa gen yon moun ki la ki pa ka asime responsabilite nan zòn kote l sòti a. Pou m te fè ba yo, nou te fè yo bagay yo nan tèm de lidèchip, ke toutalè la, nou pral fè reprezantasyon kòmsi nou pral di nan chak nan grenn nan moun la, m pa konnen èske yo menm y aksede ke mwen pou m te fè sa la pou ou la? Wi, wi. Enben, oke. E nou ka, ann pran avan gade li menm, reprezantan Site Solèy, Majistra Nome Ferdinand ou menm, vous avez la parole, gade li menm, an yn minit, prezantasyon. E nou di bonjou avèk tout kolaboratè, kolaboratris ki isi prezan. E nou soti Site Solèy, nou gen pwoblèm Site Solèy nou vle ekspoze tou, men nou konnen yon reprezantasyon se yon prezantasyon li ye. Kidonk nou poko ka poze pwoblèm Site Solèy, men m ap mande moun ki akonpaye m Site Solèy yo, e leve kanpe pou nou silvouplè. Kèlkeswa sou fòm jan ke ou ta wè nou prezante, pa minimize moun yo pou nou, paske yo gen anpil valè devan zye nou e devan zye pèp Site Solèy. Mèsi. Ok, mèsi. E touswit gade nou menm la, n ap fè avèk delege e reprezantan delege blòk 1. Lè yo pale de madam Bruno, lè yo pale de delege blòk 1, li pran Pele, Jakome, Site Fabyen, Site Albè, Absalon, Vila Linyon, Vila Solidarite, Site Militè, Ripon Nwa, tout sa yo fè pati de blòk 1. Mentnan, delege, vous avez la parole, menm lè se nan sant reprezantasyon, w ap pran yo di kiyès ou ye. M di bonjou pou tout moun ki la. Bonjou. M se Smith Jean Jacques, sou non de Jean Jean Atomik. M soti dirèkteman nan Simon Pele, kòm majistra Rosemond di reprezantan tout blòk 1 an. Mwen genyen kèlke moun ki reprezante Simon Pele ansanm avè m la. M ta renmen yo kanpe non. Non, mèt kanpe, mèt kanpe. E sa se pa yon jalouzi. Mwen menm, mwen menm jounen jodi a, madam, si w wè ou genyen mwen, Rosemond, pa w la, se premye katye jeneral mwen. Kote ke mwen menm, dan lane 96, nou te fonde òganizasyon sa a ki rele OJPPDSH la le 15 out 97. Yo te ba nou rekonesans legal nou 5 avril 99. Enben, se pa le byen de menm vwa de mesye sa yo tou ki t ap ede m te travay, ede m reflechi, ki koz ki fè ke OJPP te ka vin regwoupman nasyonal. E kamarad, e mesye sa, se li ki se prezidan pwojè Fò Banal la, mesye Enel Prophète, li di ki an la, ou kapab fè yon entèvansyon la. Bon, mwen menm se Prophète Enel, m fè pati delegasyon Simon Pele a. Mwen se reprezantan komite dlo Bòn Fontèn ki nan Simon Pele. Ok. Kamarad Thierry. M se Pierre Thierry, m se youn nan jèn nan Simon Pele ki trè aktif nan tout aktivite k ap fèt anndan Simon Pele. Tande, e trè aktif, sela vle di ke nou menm sou sa ke nou ap pale, sela vle di ke an matyè de sekirite, sa w tande Vial pwodui la yo la, aprè bagay nan kad la, se jan de mesye sa yo ki gen responsabilite, tande sekirite. Kamarad José. Mwen, m se Lemène Josué, m soti nan Simon Pele. M se manm donè COPRODEP la, ki se yon konfederasyon ke PADF li menm se òganis titilè. Ok, mèsi. Maestro Delma 2, mesye Amox. Se madam nan pale la de chèf nou. M ap salye tout moun ki la. E pou tout moun ki pa konnen avan tou gade, lè w tande ap pale de maestro a, si gen moun ki konnen lè ap pale de Loulou Patikoul, prezidan Dèlma 2, lè w ap tande y ap di w gade la, y ap di w gason pa ka kanpe ki gen tout nan lè l di yo. Ou konnen yo la, men ki nèg ki prezidan de tout moun sa yo. Se pa de fè vle non, men se.